Mezanmi, nou salye chak grenn Ayisyen, chak grenn Ayisyèn, nan non Jezi ki gen tout pouvwa a. Nou resalye ankò chak grenn Ayisyen e Ayisyèn ki pral gen chans wè videyo nou yo, nan non Jezi ki gen tout pouvwa ankò. Nou di Bondye mèsi dèske li pwoteje nou, li ban nou fòs, kouraj, li ban nou kapasite pou nou kapab pale la, pou nou fè grenn videyo sa k ap kapab itil ou demen. Avan nou rive pi lwen, nou p ap manke pa di mèsi avèk chak grenn Ayisyen, chak zanmi nou, chak fanmi nou ki te pran tan yo, ki te abòne avèk nou, ki te pataje yon grenn videyo nou. E ki te kite yon kòmantè tou, nou rete kwè Bondye p ap manke pa beni w. N ap di w kontinye fè sa pou travay la kapab grandi. Kontinye pataje tou pou kapab beni tou. Paske Bondye pa la pou l vòlè swe pèsòn. Tout moun ki travay pou li, ou mèt si e sèten w ap jwenn yon benefis kanmenm. Ok. E jodi a dirèk dirèk, nou vini pou nou priye pou Ayiti, pou sa ke l ap andire nan moman sa a. Paske ti kal drapo sa a, li pase anpil mizè. Ki gen yon bèl panse ki di l'union fait la force. Li soufri anpil. E se atò l ap soufri. Paske nou poko janm vle pran konsyans. Paske m ap toujou di sa, Ayiti pa gen pwoblèm. Se nou ki gen pwoblèm. Nou gen pou nou pran konsyans, pou nou ini nou ansanm, epi pou ti peyi sa kapab kontinye vè lavan. Paske mwen menm yo toujou di se Ayiti ki pi pòv, mwen menm mwen toujou di Ayiti se meyè peyi ki egziste dan le mond. Ok. Mezanmi, avan nou fè priyè a, nou prale fè yon kout lekti pou ou nan Som 100, vèsè premye jiska lafen. Pou sa ki ap pase an Ayiti aktyèlman la, pou sa ki ap, pou soufrans ki genyen, pou pwoblèm ki genyen aktyèlman la, nou pa bezwen lonmen non kisa, nou gentan konnen sa Ayiti ap andire, yon seri de gwo chabrak, moun ki ka itil peyi a, moun ke n ap bezwen konsèy yo, ki ap tonbe, ki ap atake. Avan nou fè sa, n ap fè yon lekti pou nan Som 100. Li di konsa, Chante pou Bondye, se tèlman nou kontan. Fè sèvis pou Seyè a ak kè kontan. Vini non, fè fèt devan li. Pa janm bliye Seyè a. Se Bondye li ye. Se li menm ki fè nou, se pou li nou ye. Se pèp li nou ye. Mouton ki nan savann li. Antre nan tanp li, di l mèsi. Antre kote ki apa pou li a, chante pou li. Wi, fè lwanj li, di l mèsi. Senyè a gen bon kè. Li p ap janm sispann renmen nou. De pitit an pitit, l ap toujou kenbe pawòl li. Sa se nan Som 100 nou t ap li. Se pa yon pwogram ke nou prepare. Paske nou menm se konsa nou fè l. Paske mwen menm se youn nan nèg, m mèt byen avèk ou, mwen bezwen dèfwa mwen swiv pou m wè kapasite w avèk mwen. Pou m wè èske w zanmi m vre. Konprann? Pou m wè ki jan de moun ou ye. Se menm jan tou avèk Bondye. Lè n ap fè yon seri de bagay, nou pa avèti Bondye nan yon seri de bagay. Nou sèlman parèt nou fè l. Mwen menm se konsa lè m ap louvri Bib, mwen sèlman louvri Bib la, kote l tonbe, l tonbe. Alò mwen di, avan m sòti, mwen pral fè yon kout lekti, oswa m pral ouvri Bib mwen, pou m fè yon ti kal videyo pou Ayiti, nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Men m ap louvri Bib mwen yon kote, kote l tonbe, l tonbe. E mwen tonbe nan Som 100. Se konsa sa ye. Li di nou, fè lwanj Bondye. Chante pou li nan tanp li, antre nan tanp li, chante pou li. E li p ap janm sispann renmen nou. Li gen bon kè. Epi l ap toujou kenbe pwomès li avèk nou de pitit an pitit. Bondye se youn nan pèsonaj ki pa janm pale manti. Se youn nan papa ke nou genyen, ki se yon meyè papa, Kòm nou p ap janm kapab konpare l a pèsonn, paske li se Bondye. Bondye se Bondye, l ap toujou rete Bondye. Nou pa ka konpare Bondye avèk pèsonn. Ebyen, se konsa nan Som 100 jiska Som, jiska final, li di nou sa, Bondye li menm, L ap toujou kenbe pawòl li pou nou, de pitit an pitit. Pawòl sa a pa gen dwa janm fini. L ap toujou la. E nou wè sa, se sèl Bondye ki toujou avèk nou nan tout moman yo, ni bon moman, ni move moman. Paske moman sa la a, gen bagay ke n ap soufri, n ap andire nan lavi nou. Tout moun di Bondye, se sèl Bondye. E se Bondye tou ki avèk nou, ki kanpe fèm avèk nou. Ebyen, sa koz ke pou ti kal drapo sa ki se drapo Ayiti, ble e wouj la, ki se san nou, nou goumen pou li. Nou deklare viktwa sou Ayiti moman sa la menm. E nou deklare viktwa sou chak grenn Ayisyen k ap viv ann Ayiti. Nou deklare viktwa nan non chak grenn Ayisyen ki nan kat kwen mond la. Nou deklare viktwa pou yo tou ki ap viv nan kat kwen mond la, chak grenn Ayisyen. Nou deklare gerizon pou chak grenn Ayisyen ki deja atrape. E nou deklare gerizon pou sa ki ponko tou. Nou deklare pouvwa Sentespri sou Ayiti epi sou chak grenn Ayisyen. Nou deklare delivrans pou Ayiti epi delivrans pou chak grenn Ayisyen ki ap viv ann Ayiti e pou tout sa ki lòt bò dlo. Paske, kèlkanswa kote ke nou ye, nou se Ayisyen. Kèlkanswa yon Ayisyen ki viktim, li fè nou mal jous nan venn nou. Paske nou se Ayisyen, nou se yon sèl. Kèlkanswa Ayisyen ki viktim nan yon fason ki pa kòrèk, li pa fè okenn Ayisyen plèzi. Li mèt te ènmi w. Se sa k koz ke Bondye enspire nan nou jodi a pou nou di sa trè fò. Nou deklare viktwa pou Ayiti, delivrans pou li, gerizon pou li, nan non Jezi ki gen tout pouvwa a. Nou mande pou Sentespri Bondye vizite Ayiti moman sa menm, paske se li menm menm ki di l dapre Som 100. Bondye p ap janm sispann pwomès li. L ap toujou respekte pawòl li de pitit an pitit. Li p ap janm sispann renmen nou. Sètadi ke, kèlkanswa lè ke nou gen pwoblèm, nou ka rele Bondye avèk lafwa nou. Nou youn ka priye pou lòt. Nou youn kapab prezante youn devan Bondye. Pwoblèm youn devan Bondye. Nou ka gen kapasite tou pou nou prezante drapo sa a, ki se limaj ayisyen, ki se fòs ayisyen, ki di se linyon fè lafòs. Nou ka prezante l devan Bondye tou. Paske drapo sa a, nou deklare pouvwa Sentespri sou li. Nou deklare delivrans pou drapo sa a, ki se imaj Ayiti. Nou deklare tout sa ki bon yo pou Ayiti nèt, nan non Bondye ki bay lavi a. Nou deklare renmen pou chak grenn Ayisyen k ap viv ann Ayiti, nan non Bondye ki bay lavi a. Nou deklare lapè tou ann Ayiti pou chak grenn Ayisyen k ap viv ladan l tou, nan non Bondye ki bay lavi a. E nou mande Bondye bon jan, bon jan konprann pou chak grenn Ayisyen k ap viv ann Ayiti. Bon jan lapè pou Ayiti. Paske si ti pèp sa a, Bondye ta resi vin mete bon konprann nan yo, pou youn renmen lòt, n ap kapab viv byen. Paske nou pa anpil. Epi nou youn renmen lòt. Epi nou se pi bon nasyon ki egziste. Se sa k koz ke dèfwa, yo voye tè nan mitan nou pou nou ka goumen antre nou avèk nou. Ebyen mwen menm jodi a, mwen pran desizyon m pou m prezante drapo sa devan Bondye. Epi tou, m mete l nan Bib la pou m karese l Bib la avèk li, m foure l anndan Bib la pou nou fè travay sa pou drapo sa. Mennen anndan Bib la. Pou wè si Ayiti kapab Jwenn ti kal lapè. Paske nou menm nou la pou nou fè tout sa ki bon yo. Nou mande lapè pou Ayiti. Nou mande renmen pou Ayiti. Nou mande lanmou pou Ayiti. Pou chak grenn Ayisyen, youn aprann konprann lòt. Youn aprann renmen lòt. Pou nou aprann ini ansanm. Paske drapo nou di l'union fait la force. Li lè li tan pou chak grenn Ayisyen louvri zye yo. Pou yo wè sa k ap pase. Ebyen, nou deja fè sa deja, nou deklare gerizon pou chak moun ki deja twouve yo avèk pwoblèm sa a. Epi nou deklare sekirite ankò sou Ayiti pa rapò de maladi sa a, o non de Jezi ki gen tout pouvwa a. Nou di tout sa yo avèk lafwa nou, avèk kouraj nou, avèk pouvwa Bondye. Paske Labib fè nou konnen pa gen anyen ke nou mande Bondye li pa ka fèt. Mezanmi, se la ke nou kanpe. Ou menm ki pral wè videyo a, ki pral gen chans wè l, tande l, pataje l pou nou. Pataje l pou nou. E pou chak grenn Ayisyen ki pral gen chans tande videyo a avèk tout fòs li, avèk tout konfyans ke li nan Bondye, pou l kapab reyaji tou. Konsa, lè w tande chak fason ke nou di gerizon pou Ayiti, ou kapab di l tou, di gerizon pou Ayiti, delivrans pou Ayiti, sekirite pou Ayiti, o non de Jezi, ou kapab fè l tou avèk lafwa ke w gen nan Bondye. Ebyen, pataje l ou menm, pou yon lòt kapab tande l. Pataje l pou kapab rive nan tout kò peyi a. Epi, nou rete kwè Bondye ap gentan fè yon gerizon pou chak Ayisyen enpòtan nou genyen ki gentan twouve yo nan yon ka difisil, nan yon pwoblèm enkonparab. Pati moman sa nou rete kwè, nou aprann ke nou gen gwo, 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 gwo chabrak ki deja anba pèsekisyon sa. Men nou konnen avèk pouvwa Bondye, y ap gen viktwa kanmenm. Nou mande Bondye sekirite pou yo, lapè pou yo, gerizon pou yo, nan non Jezi ki gen tout pouvwa a. Dakò? Se te Libonet Estelus.